Wè nan moman sa la, wè nan moman sa la ou ta fè sa nan machin Ayiti, tout nèg t ap kon. Oh, bon m di w tout nèg t ap prepare w pitit. E ou pa t ap ka fè anyen, podyab. Men m gen lenpresyon gon kote chofè a t ap pake li, l ap di, nou pa bezwen, nou pa bezwen, nou pa bezwen, m p ap touche nan men nou non. Men, ese! Gen bèl plumen vre mezanmi, gen bèl plumen. Gen de seri de bagay kòmsi m viv Ayiti, m anvi retounen Ayiti, m al refè yo ankò. Si, ou mèt tande peyi a pa bon papa, men lè w pran yon plumen Ayiti, wè lè w pran yon plumen Ayiti, e bèl bagay wi mesye. Tankou Ayiti an pou tèt pa l se yon mood. Se yon mood. Tout kote w jwenn tankou nan lari a, w ap jwenn vye kamyonèt abandone, ou ka kraze ladan yo. E kanntè k abandone yo menm. Vye kanntè, vye ti kawotchou kraze. Se o, e bèl bagay wi mesye. Sou presyon, w ap gade anlè, w ap gade anba, epi bouda w menm ap bay sèvis. Bon gen de plumen w ap vòlè ki ou tèlman sou presyon, ou pa menm kwè w ap fè 10 gouyad non. E sèl sa m pa renmen nan, tankou lè w ap vòlè yon plumen. Lè w ap vòlè plumen ou pa menm gen bann. E m pa janm wè yon plumen ki pi dous ke plumen w ap vòlè a. Tankou m santi bagay yo, volim nan monte menn. Volim nan monte menn. Ou pèdi matirite wi lè konsa wi. Nè boule m. Bon sitou Pòtoprens la. Pòtoprens la li menm, ou tout kote ou vire ou wè de seri de machin ki pa bon.